Anfòm? Anfòm. So, wè m avè w bèl cheri? Anpil cheri. Konnen fò m al nan travay la, m pa ka ret la ansanm avè w. M t ap renmen pase jounen an avè w, men w konnen fò m travay. M konn sa cheri. Men m ale cheri, m p ap ka rete non. Dakò. Dakò. Mari m pati, vye mawozo sa li travay. Fò m rele Kal wi pou m pale ansanm avè l pou l ka vin jwenn mwen nan kay la. You are here, moving in our midst. Kèt, sa k ka vin detounen m la ak yon ti mizik mwen? Alo? Alo Kal, kòman w ye cheri? Mwen anfòm wi, e ou menm bebe? M anfòm cheri. M konnen mawozo ay travay jodi a, m anvi ou vin jwenn mwen lakay la. Oh, e vre? Wi bebe. Se a kilè misye ap antre la? M pa konnen non, men vini vit. Ok cheri, m ap vini. Dakò amour. Dakò bebe. Ou kwè m ka ale konsa menm? Lè m al lakay la, m ap kontan. So, e m pa konn kilè misye ap rive. Kèt, ban m tou ale. Bon, fanm nan e fanm mwen li ye, so. Mwen la. M anfòm wi. Anfòm wi. So cheri mwen anfòm wi. A ou konnen, e se pa mawozo a. So misye ap byen swen pou mwen wi. M konnen cheri, chita la mwen pran pòz. Oh, mwen chita sou ou cheri. Madanm mwen ba sa o. M konnen cheri, kòman w ye? A mwen anfòm wi. Ak tout jounen. A m la cheri, mawozo a la. So mwen de jou an jou wap vin pi bèl, wap pi gwo bagay sa. M konnen mawozo ap swen madanm ou pou ou. A sa li ye, sa byen bon sèvis pou mwen la wi. Ann pa fè bri la non cheri, m pa konn kilè mawozo a gen pou l vini. Vin ale non cheri. Men cheri, bò e se sa wi. Ah cheri, wè kote n fin fè l la, m tou bliye l on fwa. Oh, oh. Si mari m konnen l ap tire m. Ah cheri, bon poukisa w pran m? Wè kote n fin fè l la, m tou bliye l on fwa. Ok? M konn kijan gason ayisyen ye. Ah, pa bay tèt ou pwoblèm cheri, ok? Ah, ok, pa gen pwoblèm cheri. Ok. Ou pral mete m deyò? La mesye, n ap bwè nan baz la jodi a mesye, bon, se trè enpòtan. Lè m wè w frè a la ou menm, anivèsè w ou menm. Anivèsè m jodi a wi men, nou te bliye men. Anivèsè m jodi a wi men. Respè a monchè. Yo pa di nou sa. Wi, anivèsè m wi. Men jodi a anivèsè m wi. Anben n ap byen pase la. Nou pa menm fè yon ti chante pou mwen. Anivèsè w. Anivèsè m, anivèsè m li ye. Hein? On fanm ou bay bagay sa. Non men, anivèsè m. Mwen te ka vin bay li la monchè. Anivèsè m jodi a. Fanm konnen chak 2, 3 jou depi nèg la gon fanm deja epi di w anivèsè. Non monchè, anivèsè m. E zanmi n ye, patnè n ye, monchè, m panse si te anivèsè w, e pa kounye a w t ap di n sa? Non men se jodi a m chwazi di nou sa mezanmi. Dènye jou. Happy birthday pouf. Bòn fèt. Ok mèsi. A gen la, a gen la, a gen la, a gen la. Sa k ap fèt la? Sa k ap fèt Pascal? Poze la? Ak regle menm. Poze la pa. Ah, sa fè lontan m pa wè w apa. M pa wè w, m pa wè w. Ou pa ka lage nèg ou konsa monchè. Ah mesye, bon pa gen nan banm check lakay la menm. Nou monchè nou pa nan fè sa. Mwen pa m ap pase la menm, so m wè nou bagay sa yo. M pa t menm konn si m t ap poste la. Ou pa pase wè nou menm menm. Jodi a misye di n se anivèsè l donk. N ap fete avè l la. Oh anivèsè w? Anivèsè m papa. Epi, ah mesye vin pa di m sa? Oh se anivèsè m menm. M konnen w t ap vini la an bòs, ou te konn sa monchè. Epi mesye, jan m wè kè Kal kontan la, genlè gen news pou nou. Kèt mwen menm manzè wi men li toujou sou kou. Oh oh. M santi sa, m santi sa. Ou gen. news pou nou vre? Eh, mesye, devine m sa k sot pase la. Ah, di nou, pwofèt. Bon, mesye, èske nou konn madan Max menm? Oh, madan Max, wi, nou konn li. Mesye, m sot boukannen manzè la, chabon. Boukannen la? Ah, m di w boukannen, baz, chabon, men. Chabon. Bon zanmou. Hein? Ah, bon, nèg, so, imajine w, men, ou konn sa k pi dwòl nan bagay lan, men. Manzè di, Max pa menm ka ba l yon minit, non, baz, m sot ba l inèdtan la, men. Inèdtan, ah, ou konnen se yon bon minit, inèdtan. Oh, se pa Kal? M pa ka kwè sa. Sa w di m la menm? Pa ban m mesye, m konnen m rive mesye. Ah, se yon lòt bagay mesye. 100 000 alè. E nou konnen m move tou. Non, non, ou move, ou move. Ah, nou konnen m move. Bay inèdtan baz. Boul sèvis. Ou pa ka ba manzè sèvis menm, se ou k bay sèvis. Ah, m bay sèvis pou misye mesye. Men sèlman mesye, avan tou, mwen menm tande m ap di manzè dous mesye, nou menm pa monchè sale nou. Ou wè misye pa koupe tèt mwen, m ap koupe tèt nou. Frè m ap la e bwè m t ap bwè, l ap bwè bwè. Zanmi m. Mwen tande, m t ap tande frè m. M t ap tande zanmi. E mesye, m pa konprann kijan l ap vye pawòl sa sou mwen la non. M pa t la, m pa t la, e tande m t ap tande. Fò, a vle di m pa gen kolòn nan baz ankò. Kòm zòrèy mwen pa grangou, m t ap tande, m pa t la. Kòmsi ou menm ou trayi m tou? So, ebyen, kòm m pa gen zanmi nan baz la, so m retire kò m wi. Men lage pye w freo. So, ebyen m lage pye m wi. Men lage pye w freo. So guys, m ap mande pou nou ta la al abòne paske pral gen bagay, pral gen bagay, n ap jwenn bagay, ou konprann sa m di w lan? M pa ta swete okenn moun vin regrèt pi devan, ou konprann? Pral gen bagay. Bou, baz la!